Fanm ayisyèn tèlman grapyay, majorite ladan yo. Tout sa yon moun fè e branle yo. Ou wè mwen menm, m renmen kòmsi. M renmen lè m ap fè bagay yon nèg l ap krache nan koko m wi. I love that. Oh shit. M renmen sa wi. M renmen pandan l ap souse. L ap souse. L ap souse. Paske mwen m se yon fanm ki pa. M mouye fasil wi but fò m renmen moun nan anpil, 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 anpil. Pou m tranpe, pou m bade. Epi, m renmen lè moun nan ap souse m. Epi l ap souse m konsa. Epi l ap touf. L ap fò l nasti, fò nèg la nasti pou l ap fè sa. Gade nèg djòl santi ki gen vye krache santi kri non. Vin lage krache santi kri nan bòbòt ou. Djòl kav non. A djòl kav Facebook non. Epi lè w gade ou wè nèg la mete bwa nan antre l. Epi l rale nan kò. Epi ou menm, lè konsa w fè. Ou pase l nan bouboun nan, w ap woule krèk ou. Non, nan krèk bòt mwen. Fò m fè lekòl la. Timoun, lè konsa, ou santi w ap viv, ou santi w ap koupe men, ou santi, I love zozo. Savona, you know I love zozo. M renmen zozo anpil. M renmen, m renmen, m renmen lè m kouche sou do gason ap ponyen m mwen menm. I love that. M renmen lè m kouche yon nèg ap rale grèf nan tèt mwen. Ou konnen m pa gen cheve? M pa ka bay kò m kouraj sa. Pou ap peze kou m. Gen nèg ki tèlman renmen fanm yo, menm bakchat yo fè ba yo. Nou kaka. Y ap koupe madanm nou byen koupe pou nou. Non, m pa pale avè w non. M pa pale avè w non. Depi yè swa m sou plimen pitit. Hello. Mon fi ki pòz ou pi renmen lè w ap koupe konsa? Men pòz m pi renmen. Konsa. Lè m ap voye m tranble m fè oh, oh fuck. Fuck. Timoun, si yon moun ou timoun ou pa ka fè bagay avè m non. Si tankou se yon ti kote yo ba ou pou dòmi, ou pa ka konyen avè m non. Paske m ap tèlman fè bri. M ap salye tout kotri m yo ki vin anba live la k ap gade m la. Tout sè zozo m yo k ap gade m. Ou konprann? Tout sè bwa m yo k ap gade m anba live la. Tout vagabon k anvi koupe m yo, m ap salye nou tout, m ap big up nou tout. M renmen nou anpil. So tout kotri m yo, ou konprann? Kotri m, tout moun ki rayi m pou zozo aktyèl m genyen an. M ap big up nou, m konnen nou la. Nou la sou fake page, n ap gade mofi. N ap gade, n ap sa mofi ap fè nou pa ka fè.